Hello chak grenn fanatik vip pip men zen an kòman nou ye? Videyo sa li vrèman tris. Nan maten byen bonè nap aprann manman Rutshelle Guillaume pèdi lavi l. E anndan videyo sa nou pral esplike w yon pakèt bagay. Avan n antre anndan videyo sa nou pral li pòs sa manadjè Rutshelle Guillaume te poste sou paj Rutshelle Guillaume nan. Bagay la vrèman terib. Ann li ansanm pou n tande kòman manman Rutshelle Guillaume ale e ki moun li te ye. C'est avec un profond tristesse que nous vous annonçons le décès de la mère bien-aimée de Rutshelle Guillaume, survenu ce matin vers 12 heures. Nous partageons la douleur de la peine de Rutshelle et sa famille et cette période difficile. La mère de Rutshelle Guillaume était une personne incroyable, aimante et pleine de vie. Elle a joué un grand rôle essentiel dans la vie de la carrière de Rutshelle, en l'encouragement, en lui apportant un amour inconditionnel. Sa perte est une véritable tragédie et elle laissera un vide immense dans la cour de ceux qui l'ont connue. En tant que management de Rutshelle Guillaume, nous souhaitons exprimer notre solidarité et notre solution et notre soutien et Rutshelle à sa famille. Nous comprenons que c'est une période extrêmement difficile pour eux et nous demandons à tous leurs fans et au public de respecter leur vie privée et leur offrir de temps et l'espace dont ils ont besoin pour faire face à ces pertes. Merci à tous pour votre compréhension, à votre soutien envers Rutshelle Guillaume et sa famille. Bon, jodi a la, nou ta pral wè a pati de midi Rutshelle Guillaume ta pral pèdi yon manman ki vrèman chè pou li. E manman sa a Rutshelle Guillaume pèdi la, li pran move kou. Nou sonje nan kèk mwa k sot pase la yo, Rutshelle Guillaume te pèdi yon frè l. E jodi a menm, Rutshelle Guillaume pèdi yon moun ki trè chè pou li, yon moun ki te la pou li, yon moun ki te jwe yon gwo wòl nan lavi l, sa fè tris. Pandan moman sa, m ap tou lanse kondoleyans pa m pou Rutshelle Guillaume ki se yon gwo bout atis nan kominote ayisyèn nan. Pandan moman peryòd difisil sa, nou ta pral wè Blondedy Ferdinand ki te pwofite fè yon kòmantè anba pòs sa. Wi se vre, gen anpil moun ki konprann Blondedy Ferdinand gen gwo pwoblèm a Rutshelle Guillaume. Sa demoutre jodi a, menm si w ta wè moun yo gen ti pale anpil, men se pa nan kad lanmò. Nou pral li bèl bout kòmantè sa Blondedy Ferdinand te fè anba pòs sa aprè Rutshelle Guillaume te fin pèdi manman l. De dènye entèvyou ou te fè yo, pale nou anpil de manman w. Mwen swete li te wè yo pou l wè kòman grenn pitit li fi l sa te fyè de li. Cheri fòs kouraj, sonje ke Bondye pran, li bay, menm lè se pa sa nou vle. Mwen metem nan plas ou pou on segond, mwen santim map fou. Mwen voye anpil lanmou ak senpati pou ou ak fanmiw ke Bondye baw tout medikaman ke nanm ou bezwen nan moman sa pou sa simonte chagren sa Rutshelle Guillaume. Sa a fè plezi paske nou konnen Blondedy Ferdinand gen anpil fanatik ki ta konprann Blondedy ta gen gwo pwoblèm avèk Rutshelle Guillaume. Men kèlkeswa pwoblèm yo ta gen ou pa, nan lanmò pa gen sa. Sa a se moun ki vrèman gen konesans ki kapab fè gwo bagay sa a. Nou felisite Blondy Ferdinand, sa fè nou plezi paske nou wè nan moman detrès, nan moman gen pwoblèm, gen zanmi. Gen anpil moun nan moman gen lanmò, ou pèdi yon moun, yo pa byen avè w, yo toujou ret pa byen avè w. Malerezman, pa di Chrisner te di Rutshelle Guillaume pa t byen ak Blondedy Ferdinand. Nan moman sa a tou, li posib pou m fè nou tande yon ti bout entèvyou oubyen yon ti bout live kote Rutshelle Guillaume t ap pale de manman l, ki demoutre vrèman te gen lanmou e kisa manman an te prezante nan lavi l. Pa bliye, pa ale san w pa abòne, san w pa kite yon like, san w pa kite yon kondoleyans si w deside. Ou branche w sou chanèl pa w la se Vip Pip men zen an. Manman m se te kote bote a. Sa vle di ou pa ka pi bèl pase m nan legliz la, ou pa ka gen pi bèl rad pase m. Ou wè lè desanm, epi fò m fè tout moun wè m. Lè m. m mete ti wòb wouj e blan sou mwen, chosèt blan, soulye wouj, epi tèt mwen penyen. Gade. Woy, Rutshelle pa gen kote pou l chita nan legliz la. Non, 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 se Rutshelle. Rutshelle pa gen kote pou l rete. Sa di, m mache salye tout moun paske fòk tout moun wè m. Pou kòmanse, fòk tout moun wè m. Salye tout moun anndan legliz la paske rad mwen pi bèl ke tout moun. Tèt mwen byen penyen, soulye m nèf, chosèt mwen nèf. Donk, se te yon bagay ekstwòdinè. Manman w ap gade, ap make sure ke Rutshelle look good. Wi. Men papa w ap fè anpil sakrifis. Edikasyon an, papa m se te, papa m se te sant lan. Donk frè m yo se de, mwen. Brèf, san pèdi tan, anndan ti bout emisyon sa a, Rutshelle Guillaume t ap fè a, m gentan tire yon bann leson. Men konsa tou, pandan m ap tande ti bout entèvyou sa a, m wè Rutshelle Guillaume te gen 2 bon paran. Li te gen yon, li te gen yon bon paran. Li te gen papa e li te gen manman. Gen moun ki gen papa, yo pa gen manman. Gen moun ki gen manman, yo pa gen papa. Men Rutshelle Guillaume te genyen tou lè 2. La anndan ti videyo sa a gen yon grenn bagay pou w siveye. Pandan Rutshelle Guillaume ap pale, li fè w konnen 2 granmoun sa yo te vrèman nan yon konpetisyon antre yo menm. Rutshelle Guillaume te gen papa l ki t ap ki te ap vrèman ap veye edikasyon l. Men manman l tou te gen yon lòt travay l ap fè, se pa kite okenn jèn tifi vin pi bèl nan katye a ke Rutshelle Guillaume. Sa a se yon bagay ki moutre w vrèman te gen lanmou pou Rutshelle Guillaume. Anndan videyo sa kòm nou pa vle pran twòp videyo live sa pou nou evite, men w ap gade tou li t ap pale de frè l ki vrèman fòt fò nan matematik. Sa vle di Rutshelle Guillaume te vrèman byen ekipe. Li te genyen tou lè 2 bò, li te genyen ni sou kote, ni devan, ni dèyè. Rutshelle Guillaume pa ta ka pa moun ou wè l vin ye jodi a, paske tou kòm tou li te gen yon opinyon, li te gen yon okjetif. Rutshelle Guillaume nou bat yon gwo bravo pou ou pou moun ou ye a. Men avan m fini videyo sa a, m ap di a chak grenn moun oubyen a chak grenn fanatik k ap tande Chrisner Pétion, a chak grenn fanatik Rutshelle Guillaume, a chak grenn fanatik k ap sipòte atis yo, an nou plis sipòte atis Rutshelle Guillaume nan videyo sa l te lage avan yè ki titre Kè m nan men w. Paske nou santi nou an debalan, nou pa santi vrèman genyen sa yo rele. E gen moun kap sipòte Rutshelle Guillaume nan sa lap fè a. Pa bliye Rutshelle Rutshelle Guillaume son fanm ki vrèman talentueuse, nan sa lap fè a li konnenl e li baw gou l baw apeti. Nou menm kap gade video sa, ann ankouraje Rutshelle Guillaume paske mizik sa, grenn video sa l lage a, li manke mache sou rezo yo. Ann eseye ede l pataje kontni l yo, ann eseye pataje plis lanmou ak Rutshelle Guillaume pandan ke toudèman li te pèdi yon frè l e koulye a li vin pèdi yon lòt moun ki vrèman chè pou li ki se manman l. Waw! M pataje tout kondoleyans mwen a Rutshelle Guillaume. Se tout kè m k ap dechire, se kòmsi, menm jan a Blondedy Ferdinand, se kòmsi m te nan plas Rutshelle Guillaume. M santi doulè a di pou Rutshelle Guillaume. Ann sipòte l a tout nou menm, nan moman sa ann pa ann pa voye tè nan pwal, ann pa lage piman sou maleng nan, ann eseye rafrechi memwa l ak kèk bon ti bagay. Nou pap di tèl bagay, nou pap di anyen de pwopo osijè de Rutshelle Guillaume, men ann pito ankouraje bout atis sa, nou renmen l anpil. Rutshelle Guillaume kenbe la ou son fanm de kouraj, ou son fanm ki gen anpil kapasite, que Dieu vous benisse richement.